Bon, nou avèk yon lòt atis Deblozay nan bouk. Ou ka di nou non w, silvouplè? Non pa m se Cherfils Menervil. E Chèfi oubyen Cherfils? Cherfils. E poukisa? Manman w se yon tifi li te ap tann oubyen se non fanmi w ki Cherfils la? Non fanmi. Ah! Mwen m panse te prenon w ki Cherfils la, m ta pral di nou fè yon erè. E se sipoze Chèfi. Donk se non fanmi w ki Cherfils. Wi. E lòt la se Miderline. Miderline. Yon bèl ti non kanmenm. Menm depi to Chèfi la. Bon, antouka, e pale m de ou menm, kisa w fè nan lavi? Èske w ap viv? Èske w ap viv? Wi. Ok, ki kote w ap viv? Wanament. Wanament? Ayiti? Ok. E di m kisa w fè, ou di w ap viv, kijan w viv, kisa w ap fè? M nan de gwoup. M nan Palmis Production. M nan Deblozay nan bouk. E paske mwen m se yon moun m renmen sinema anpil. E plis ankò, manman m tou, manman m renmen sinema anpil, se sa ki fè m rantre nan de gwoup. E poukisa, e manman w nan gwoup yo tou? Non, manman m di konsa li poko prè pou l antre. Li poko, li pa gen laj pou sa? Li gen laj wi, men li poko prè. Li poko prè? E ki lòt aktivite ke w genyen, lekòl, etsetera? Zenglendo? Non, m pa mennen sèl lekòl la. Paske ba afè zafè bèy kowona ki fè yo vin kanpe lekòl, se sa ki fè m pa ale lekòl. Men w renmen lekòl? Wi. Èske w te kriye lè yo fèmen lekòl la? Non. Ki dènye fwa? M te ba tèt an pwoblèm paske chak jou m leve mwen m chita, m pa ka ale lekòl. Non men w gen dwa ale lekòl la. Se jis moun ki pa ka ale avè w, men w gen dwa ale chita pou kont ou. E ou pa fè yon pase devan lekòl la menm pou w wè ti babay pou li, bagay konsa? M fè pase wi, kèk lè. E kòman w wè sa? Ou wè kabrit nan lakou a? Hein? Hein? Fatra, etsetera. Bon. E nan Deblozay, ki wòl ou jwe? Mwen m se zanmi Taïna. E Taïna gen yon mennaj, li papa Sweet wi. Epi mwen menm, m konn voye m fè yon komisyon pou li. Epi mwen, m tou pase m pran Taïna. Taïna mande m sèvis la, m tou pase m pran l. M kite, m fè otan, m fè otan, li lè wè mennaj li. Sa vle di se ou k ap mennen timoun pitit moun nan nan dezòd. Wi. Ou ap mennen l jwenn nèg. Ah, ok. E nan deblozay ou menm, ou pa gen mennaj, ou pa gen moun ke w renmen nan deblozay? M gon moun ke m renmen ki poko di m sa. Ah bon, se kiyès li ye la? Tòti. M sezi wi. Ou renmen Ti Tòti? Wi. Bon, jan Ti Tòti lèd sa, kòman w fè ou? Mwen di pa lèd. Ti Tòti pa lèd? Non. Bon, li sanble yon tòti. Eh, se pa Ti Tòti nan deblozay la wi? Wi. Epi se li ou renmen? Wi. Enben, tèt chaje. E Tòti konn ou renmen l? Li poko konnen non, paske m poko di sa. E Tòti, sa w panse Tòti? Tòti renmen w tou, ou gen espwa? Wi, m gen espwa. Ou pral file misye oubyen kisa? Wi, m pral file. M pral file pou l ka ban m koze, m al mande koze, li ka di m ki moun li renmen. Se sa. E ou gen timoun? Non. Ou pa gen timoun? Non. Èske ou gen espwa fè timoun yon jou? Wi. Poukisa? Paske Bondye fè chak moun soti ap fè yon timoun. Nan peyi di sa ou pral fè timoun. Jan w pa bèl timoun. Ou genlè gen yon kè di. Ou pa ka sipoze vin fè timoun la nan peyi sa. M pa fè l nan tè modi sa. Nan ki tè w ap fè l? Lòt bò. Lòt bò ki bò? Lòt bò ki bò? Lòt bò dlo. Lòt bò dlo? Enben ok. Si gen lòt bagay w anvi di? M ap remèsye manman m, papa m. Epi son kò m ap remèsye prezidan Bakis ka fè m nan videyo jounen jodi a. Prezidan Bakis? Wi. Misye gen non gang. Misye nan gang? Non. Ok. M ap remèsye fanatik yo tou. Epi plis ankò, m ap remèsye Gate Sa ki nan Palmis Production e Kaloudji, epi plis ankò Walky. Tout timoun sa wè nan Palmis Production, m ap remèsye yo tout. Epi m di mèsi a tout fanatik yo. M ta renmen pou yo abòne ak chanèl YouTube la. E elèv lekòl, moun ki te lekòl avè w yo? E plis ankò, m ap salye elèv lekòl yo, direktè a. M ap salye yo tout. Tou pwofite di direktè a pou l ouvri lekòl la apre kowona. Dakò. Pase ou on ti jan tris pou afè lekòl ki fèmen an. Mèsi. Epi on lòt bagay m ta vle di tou, m ta swete elèv yo pa bat ou. Pase yo kontan lekòl fèmen, ou ap di ou pa renmen sa. Non, yo pap ka bat mwen, chimè. Ou chimè, ok. Nan vi reyèl ou chimè oubyen nan deblozay ou chimè? Nan vi reyèl. Nan vi reyèl. Aprè sa, nou gon ti tan jere. Ebyen, antouka, mèsi bokou. E a la pwochèn, paske pandan Debloze ap devlope, nou pral fè yon ti pale avè w ankò pou nou konnen kòman bagay yo ap mache. Ebyen, ok, mèsi ou menm. Ok, mèsi.